Onè pou zansèt nou yo ki te fè 1804. Onè pou jeneral Desalin, Petyon, Kristòf, Kapwa, Tousen elatriye. Se yo tout ansanm, ak anpil lòt non nou pa site, ki te dispoze bay vi yo pou libète blayi sou bout tè sa a. Chak moun, chak Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv, kèlkeswa kondisyon sosyal ou, koulè po w, chak fwa ou mete pye w sou bout tè sa a, se enèji tout zansèt yo ki vwayaje sòti kote yo ye a pou vin vizite w. N ap fete jodi a 216 lane endepandans peyi nou. Bèl ti peyi ke nou renmen anpil la, Ayiti. Ayiti te vin premye peyi nwa endepandan nan mond lan. E nou te dezyèm peyi nan Amerik la ki pran endepandans nou aprè Etazini Damerik ki te fè pa l la nan lane 1776. Nou vin yon pèp, yon peyi, Ayiti cheri, yon nasyon lib, granmoun tèt li, yon eta endepandan de yon sistèm peze souse ki pa t rekonèt moun kòm moun, paske esklav yo, yo te trete yo pi mal pase yon objè. Nou koupe fache ak 312 lane lesklavaj, sòti nan lane 1492 pou rive nan lane 1804. Ak tout fòm diskriminasyon, ak tout fòm eksklizyon. Anpil san te koule pou jenerasyon k ap vini yo pa t konnen menm doulè sa yo, menm mizè sa yo, menm tribilasyon sa yo, menm imilyasyon sa yo. Viktwa lame endijèn nan sou lame fransèz la te etone lemonn antye. Lòt gwo puisans kolonyal esklavajis yo t ap mande kijan li fè posib pou ansyen esklav nan lakou Sendomeng yo rive revòlte, jiskaske yo deklare tèt yo endepandan. Revolisyon ayisyèn 1804 sa a te sakaje tout sistèm kolonyal esklavajis la.